Pou ede sipòte chanèl la, nou mande pou w ka like, pou w ka comment, pou w ka abòne, subscribe. Mèsi anpil, enjoy! Wi, granpa. Trape m pip la. Wi. Granpa, pa gen tabak, pa gen alimèt. Poukisa pip la? Ti Jojo, depi w fèt m ap fimen pip sa a. Ou janm wè lafimen sòti nan pip sa a? Kòman m a fè kenbe pip la nèf? Ah, se sekrè granmoun nan sa? Ti Jojo, m pa tande frè Lo te marye, sa l te fè? Frè Lo marye, lale li kouche a madan Lo, yo danse sou kabann, yo fè yon gwo sirasyon. On lòt fwa ankò, yo tounen sou kabann nan, frè Lo touye madan Lo ak palaso, yo fè de pitit ansanm. Alafen, si frè Lo pa t fè chaponnen madan Lo, ale konsa, yo t ap gentan sou 10 pitit wi. Ti Jojo, sa k mande w pou tout istwa sa yo, Ti Jojo? Ou kòmanse twòp pou latè, Ti Jojo. Ou menm ki pa ka pwodui pou latè, k ap konte jou pou fè fayit anba latè, pa gen moun ki di w twòp pou latè, e yon filozòf tankou m ki poko marye ni danse sou kabann pou fè pitit, e mwen w ap di ki twòp pou latè? Granmoun, si laj mwen te koresponn a laj ou, m t ap pale avè w tande. Ti Jojo, ou pa manke gen chans. Lè m pare pou m al wonfle w anba baton, se lè sa a moun vin lakay la. Antouka, ou dwe m tande Ti Jojo. Ou dwe m. Bonjou frè Bouflèt. Bonjou mon frè. Papa, frè w ta vle fè yon ti pale avè w. Mwen pral fè manje e si ou bezwen m wa rele m. Frè Bouflèt, depi lontan mwen te vle vin mande w pou kòmè Anita, men mwen t ap fin fè operasyon avan. Ki operasyon w ap pale? Se mwen menm wi frè Bouflèt tout moun te konn ap rele Dobosi a. Genlè w bliye m. Ah Dobosi! Pitit Cherilis la? Oh! Kote boul la? Doktè Jozafa te fout ni tankou s on boul manpè. Sa m vin di w la mwen ta renmen fè afè avèk Tata. Ay! Ki fèy bouch ou pa tranble menm pou w vin mande m pou Anita? Pou tande tan mwen nan katye a, apa de boul sa ki te sou do m nan, ki move do mwen gen sou mwen pou m pa ka vin mande pou yon jèn fi? Frè Wowo, se pa move do. Frè Djoubi te fè yon operasyon konsa, kou l fin marye, li pa pase 3 mwa li mouri. Mwen ta renmen konnen si ou gen bon asirans. Frè Bouflèt, Djoubi se Djoubi. Frè Manno se frè Manno. Ou wè si m pa t pare ou pa t ap wè m vin devan. A, m pral konsilte m ak Anita. Silon dispozisyon l, m a fè w konnen pitit gason. Oke papi, n arevwa. Frè Manno bezwen marye ak matant Anita. Si kè m pa t kontan la, lè konsa Ti Jojo, m te fase w la a devan m nan. Vin al rele matant ou pou mwen. Wi. Matant, souple, ban m goute l. Tann manje a pare visye. Mwen pa vle w. Avan chich, men mi granpa, pou swen. Men mwen papi. Jenòm nan vin la, li di m li damou ou. Mwen plis ke damou l papi. Antouka, mwen pataje chwa sa avèk ou. Yon sèl bagay, pa bay nan bonbon an jiskaske ou beni ba l. Matant pral fè mizè pou l bwè sèrin. Aprè maryaj, pou y al danse yon dans ki mele pou vant matant anfle pou 9 mwa. Boum! An gwo ti gason, pou jan matant cho, li pa pran tan ankò pou l al danse, pou l fè an gwo tifi. Granpa, kòd la mare wi la. Jojo al chache dlo anba tiyo a. Petèt ya fè bouch ou. Ti fèy bouch ou si w konnen se yon ti bouk. Wi, enben ou pa bezwen m ankò, e pa ou k ap debouche la yo? Papi, m ap vini. M ap rive nan mache a. Ok pitit mwen. Pran prekosyon ak ti bouk yo nan lari a. Tou je w bèl pou sanble lalin e chonje di yo papa w ba w konpliman sa yo deja. Rantre! Bonswa granma. Oh pitit mwen an, kòman w ye? Mwen byen wi granma. Woy. Sa fè lontan wi m pa wè Majori, ban m nouvèl li, kòman l ye menm? Majori pa pote l byen menm non pitit gason m nan. Kisa granma? Ayè oswa se lakanpay nou bat avè l pou l pase nwit lan. Majo, men jennonm nan ap mande pou ou. Oh Michel. Majo chérie. Mwen jis tande vwa w m gentan santi m geri. Mon amour. Si w pa t geri, pou jan ke m renmen w, m genlè t ap tou mouri wi cheri. Se vre wi. Poukisa tout vè sa yo? Granma, ou pa bezwen Nadin? Nadin! Vini pran yon kati sovè dan ban mwen. Granma, se pa ti sovè dan ki rete dèyè mòn Babye a? M konnen distans pou rive kati sovè dan, machwè chavire dè tèt a w. Granma, pa gen yon timoun k ale kati sovè ki janm retounen. Kòman, ou bouke avè m? Se pa bouke m bouke avè w non Nadin, se de voye m demeplè. Mesye dam, kontinye fè vi nou. Nadin, plan kou deyò ban mwen. Tomat vèt, sanpidè, tounen vin pran twal la ban mwen Nadin. Kite m anrepo. Ou wè li? Ou wè li? Granma, l ap fè w wont nan lasosyete. Oh oh, se konsa wi, jenn fanm sa yo. Se pa kounya la nou mòde machin nan lwe bèt li al nan jaden? Hey! Pou w pè rete bouche latchè? Sa m tande la granma? Pitit mwen an, jan w tande l la. Bonjou cheri m ap vini, m ap vini, m ap vini. Fao, sa k ap fèt? Nèg la, Michel, mwen konnen m gon ti kola m ap bwè la patnè pa m. Ou ka pran yon bagay avè m wi frè m. L ap vrèman itil mwen wi. Men w konnen se avèk tristès mwen aprann ke papa w mouri. Michel, Lanmò papa m fè m devni yon lòt moun. Fao, e patnè m ou ye. Mwen la pou ou si w bezwen. Michel, papa m mouri mwen santi m defans. Fao, sa w ap di konsa? Se Bondye ki defans nou. Se pa ni papa, ni manman. Ou konnen frè m, mwen envite w pou n al legliz dimanch tande. Mwen deja prezan ti frè. Ok. Papa m te fè m kwè nan pisans dyab, e dyab la vle atè reflechi. Fao, Satan se mantè li ye. Li pa genyen, li toujou ap fè pwomès. Ou wè tout bagay sou latè, se pou Bondye yo ye. Pa bay Satan chans pase pou sa l pa ye tande frè m. Monchè, pou jan w ap pale m de Bondye sa a, pa kite m lè ou pral legliz tande. Ok zanmi m, kouraj. Ok Michel. Gade nan sitiyasyon l twouve l. Michel, kòman w ye la? A pa mwen w ap pale ak ti madichon sa a? Mwen anfòm wi Nadine. Ou konnen, gen yon lè pou sa. Oh oh! M t ap bliye wi. Men, bay Majori anvlòp sa pou mwen silvouplè. Hum, kisa yo ekri nan lèt sa a? M ka di w san m pa ouvri. Majori ti cheri, ti je w kale chak fwa, paske se imaj ou fè kè m bat 200 fwa pa minit. Ti je w kale tankou lalin. Siw, men Nadine, kilè w ap kite fèzè? Michel, tout moun nan kay la damou wi. Men mwen menm si m te gen laj pou m te renmen fò w te pa m. A pa tèt ou ap pati? Sa w ap di konsa menm? Nadine, fè respè w tande machè. Lè w ap marye se mwen ki pou marenn. Bon, men l ap fou. Yo pa konn mande marenn. Epi fòk ou marye pou yon marenn. Pou tèt pou m marenn, m ta pito marye avan w marye ak Majori. Nadine, mwen byen kontan ke w renmen m. Men w pa bezwen fè eksè. Jis, bay Majori lèt la pou mwen silvouplè Nadine. N ap tann ou. Anben oke mafi. Dakò. N ap wè. Oh, Michel! Gade m t ap bliye mande w si w ka fè yon wout avè m. Men kote w prale Fao? Monchè, papa m renmen achte kredi anpil menn. Avan papa m te mouri, l te dwe yon moun yon ti kòb. Li te di m si l pa t ale ankò pou m peye ti lajan an pou li. Fao, ou s on nèg serye monchè. Enben ann al non. Mèsi Michel. Ah monchè, pa gate gremèsi w Fao, ou konnen mwen la pou ou, ann ale patnè m. Ok. M prale non. Ann, kisa di yon ten, ou fè tonton kou moun man. Monchè, gen yon bagay k ap trakase m nan menm. S on kou menm pou m pran menm pou m pase bagay sa papa. Monchè, ou konnen e kretyen m ye, gen bagay m pa ka fè. Ki kretyen bagay kretyen w fè? Bonjou mesye, n ap rive pi ba? Bonjou bèl madanm, n ap wè si n a rive pi ba. Bonjou kòmè Lizèt, kòman lòt yo ye? Oh. Se ou mwen ta mande pou lòt yo. Paske papa ou di fò l fè lapli tonbe andedan kay nou. Papa m di fò l fè lapli tonbe andedan kay ou. Ah machè! Ou ka papa m se jwe l t ap jwe avèk ou. Paske papa m se yon nèg ki toujou sou jwèt. Oh! Apa w ap kriye ti frè? Genlè w pa t konn si yon bèt te pouse latje? Kisa? Mezanmi, gad on sezisman. O, sa se pa kòmè. Sa w genyen kòmè? Konpè, ou pa tande konpè Wobè te pouse latchè? A, kòmè, panse se pou yon pi bon bagay ou t ap rele, kòmè. O, konpè Kleman, devan pitit tig mwen ou ta vle m pa fè on jès? Sa, se pa manti. Pitit tig se tig. Kanta pou mwen, se wè a wè m. Konpè, tou je m byen sèk, ou panse m t ap kriye vre? Bon, kòmè, ki jan w fè rizèz konsa? Mon konpè, lè wa kite fèzè. A, antoulèka, kòmè, n a wè pita. Ebyen, oke, konpè. Bòs Kleman, sa k pase? O, konpè, apa m pa wè w menm, konpè? A, ou konnen, konpè. M ap rive pi ba la, m pral manyen yon ti bout kann la. A, konpè, ou ta mennen m avè w, konpè. Ann al non, konpè. A, konpè, lòt semèn nan la, m gen pou m al plante. Ou konnen sa fè m sonje papa w. Si l te la, l t ap toujou pou la pou ede. Konpè, kite m rive salye matant Limbodja, tande. An! Ou konn wè, konpè, ou nan malfektè sa tou? Limbodja konvèti, wi. Lanmodja konvèti? Lanmodja konvèti nan zobop? Sa w ap pale konsa, konpè? A, monchè, malfektè pa janm bliye metye yo non, konpè. Pou dat Limbodja konvèti? A, konpè, monchè, m di w sa ankò, malfektè pa janm bliye metye yo. Kleman, si w pa prale, rete tann mwen. Antoulèka, m pral avè w, men m p ap rete pou lontan. A, monchè, se touche tounen. Anben, oke, konpè. Kote malè? Kiyès sa? Fao! Kote Limodja? W ap pran pòz nèg lavil pou rele granmoun jan w vle. Konsèy m ap ba w, gen respè pou granmoun tande jenn gason. M ap pran pòz nèg lavil mwen. Al di manman w Raphaël vin wè l. Men l anndan. Ok. Monchè deplase w devan m lan la tande papa m pa fè w vale vye bout manchèt sa la. Pou dat granmoun pa pale avè m konsa. Sa k ap pran la towo? Ou bay twòp madichon k fè w pa ka gwosi vye frè.